Èske w te konnen lè w antre 50 50 nan yon relasyon se pwomosyon w ap fè pou kraze relasyon an? Èske w te konn sa? Ou potko konn sa? Paske se foli soumoun nou genyen. Foli eklere, tout sa k vini fò nou eseye l. Tout sa k vini fò nou fè, fò nou fè popilarite, fò nou fè yon seri de bagay, epi nou pa konnen demen si Dye se nou k pral soufri. Lè w antre 50 50 nan yon relasyon, zanmi m, ou pral soufri aprè 50 lan. Paske abitid yo pral manke w. Paske depi 50 50 nan yon relasyon, li vin yon biznis, li vin pa relasyon ankò. Li vin biznis, tout moun ap goumen pou enterè yo. Tout moun pral goumen, ke w fi ke w gason, tou lè 2 moun yo pral goumen pou enterè yo, paske yo la se sou biznis yo ye. 50 50 lan, li pral nan tou de bò pou pwoblèm, pwoblèm. Paske ou menm fanm, fanm toujou renmen ti kado mari l, ti mari a pral neglije paske l konnen se nan yon biznis li ye, li la l ap travay 50 pa l la se li l konnen. Mouri w pa pou li, chape w pa pou li. Se foli soumoun ou genyen. Ebyen ou menm gason an tou lè w antre 50 lan kounya, fanm nan pral mande w 50 nan bouboun nan tou. Kounya w pral gen lè pou kouche a fanm nan, w pral gen lè ou mèt gen lè w rive la moun nan chanje l se 50 li k la, ou li mèt koulout ou te kanpe rèd kon kinaganach l ap di w li pa kapab paske se 50 li l ap peye lè sa tout moun ap soufri cheri doudou, tout moun nan pwoblèm. Uhmm. Kounya fanm ap peye foli soumoun, gason ap peye foli eklere paske lè n ap viv nan relasyon se planifye pou nou planifye tout sa pou nou gen pou nou fè. Madanm ap touche 200 dola, mari ap touche 300 dola, nou konnen nou etire 100, nou etire 200 dola pou fwaye a, pou depans, lekòl, lòt bagay timoun yo. Lòt 100 dola a, li la ankò pou fwaye a wi, men l la pou paran ki bezwen, ki nan nesesite, ou mete la disponib pou voye bay paran, pou pran swen manman, pou pran swen pitit, si yon zanmi, si yon sè, yon ti sè, yon ti frè bezwen pou ba yo. Se sa yo ki gen nan fwaye, se planifikasyon sa yo pou nou fè. Se pa 50 50 pou nou antre, bann eklere, bann soumoun.